Ou pa konn blag. Ou m pa konn blag ou menm. Tèt ou mare lo. De nèg k ap pale. On moun fou avèk on nèg ki yon ti jan tèt li dwat. Epi misye gen bon ekran telefòn nan men l. Misye ap gad ekran an. Misye ap di, m pa rekonèt moun sa non. Misye, m pa rekonèt moun sa menm. Epi moun fou a di konsa, ban m wè kiyès. Epi moun fou a ale telefòn nan, l ap gade tou. Epi li di konsa, woy, mwen menm misye pa rekonèt la. Moun fou a. Ok, pa gen pwoblèm. Konsa misye di. Jan n ap bay blag la sista, sa k pase? Sa fè w tris konsa? Wi men. M gen yon zanmi m y ap anmède lekòl la paske l twò gwo. Twò gwo? Tout timoun yo. Chaje. Menm pwofesè yo. Menm fanmi l, moun ki nan menm kay avè l. Li pa kapab ankò. Tout sa l fè pou l rejwenn konfyans nan li menm, li pa kapab, li vle abandone. M bezwen konsèy nou. Nan lavi a, tout moun ka gen yon kò diferan paske tout moun se yon moun. Di zanmi w lan konsa ke l pa bezwen enkyete l. Li pa bezwen bay enpòtans a sa ke lòt moun ap di. Paske se li menm ki pou enpoze sa l vle a, se li menm ki konn sa l vle. Kèlkeswa sa moun te kapab di, depi l konn tèt li, li kwè nan tèt li, li gen konfyans nan tèt li, li pa gen anyen pou l pè, li pa gen anyen pou l krenn. Paske se vrè ke li kapab gwo, men nan gwosè la, l ka jwenn yon bote ladan l. Depi w aprann konn tèt ou, tout sa moun ap di p ap janm deranje w. Depi w aprann konn tèt ou, kèlkeswa sitiyasyon ki devan w, w ap kapab sòti ladan l. Paske se valè ke w pral bay tèt ou a ki pral bay enpòtans a sa ke w ye. Se valè ke w bay tèt ou an ki pral fè lòt moun ba w valè. Si l pa bay tèt li valè, lòt moun p ap kapab ba l valè. Si li menm li pa kwè nan tèt li, lòt moun p ap kapab kwè nan li menm. Di l konsa se li menm ki pou fè ke lòt moun kapab kwè nan li. Se pa lòt moun ki pou di kòman pou li ye. Se pa lòt moun ki pou di l pou l retire nan gwosè l. Se pa lòt moun ki pou ap ba l opinyon. Men se pwòp opinyon pa l la ki pi enpòtan. Se sa ke li menm li panse a, sa ke li menm li vle a, se sa ki pi enpòtan. Sa ke nou menm nou kapab panse jan ke nou ye, se sa ki pi enpòtan. Se pa sa lòt moun bò kote nou an di nou. Se pa sa fanmi nou menm di nou. Men se nou menm ki konn tèt nou. Depi n konn tèt nou, nou p ap konplekse. On moun ki konn tèt li pa konplekse ditou. Li p ap fristre pe enpòt sa ke yo di l. Donk, di zanmi w lan ke li pa bezwen tiye tèt li. Li pa bezwen panike. Paske depi l fè tèt li konfyans, li aprann konn tèt li, li aprann valorize tèt li, e lòt moun ap ba l valè ke li menm li merite a. Mwen kwè ke nou chak ki la, depi n konn tèt nou, epi pandan ke n ap avanse, n ap pèfeksyone nan sa ke nou menm nou ap fè a. N ap wè kòman tout moun ap asepte nou. Trè byen. M dakò. 100%. Alò, ou prè pou di zanmi w lan sa? De moun k ap pale a, se mwen menm. M te pè sa nou te kapab panse. Paske tout moun panse menm bagay la de mwen. Mèsi paske nou la pou mwen. Ma chérie, pa dekouraje, fè tèt ou konfyans. Ou bèl jan w ye a. Se ou menm ki pral fè moun konnen ke ou bèl nan jan ke w pral konpòte w. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen pè al lekòl. Kontinye viv lavi w, paske lavi w se pou ou ke l ye. Se ou menm ki konnen kòman ke w pral fè tèt ou parèt. Donk, nou pa wè jan l bèl? Yes, souri, souri. Oh my God. Epi tou panse se ou sèlman t gwo? Gade m. Gen nan men bra cheri. Non, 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 m pa nye.